king, se king, king, king nan baryè a. Yo kite chanèl Team Pilot la pou y al abòne e a chodyè la vin abòne. Oh, ak gen granlè, m pa t wè se te ou menm non. Oh, sa w gen m tande w ap plenyen nan baryè a konsa? Ah, ou konnen, men m pa t konn se te ou menm, men te m al rele bòs la pou ou. Non, ou mèt, m pral jwenn li, ou mèt rete. Anben, ann ale. Gade, vès chokola, pantalon nwa, abiman mawon, se? Li pale anpil nan zòrèy moun. Men yon vès ou di pou li pase pou ou, li pa ka ba w sèvis. Oh, gen la misye gale. Ricky, sa k pase? Poze wi. Ou antre nan kay la wi. Jan m wè w ap prepare w la, la gen lè w pral sòti. Ah monchè, m gen randevou ak antrepriz la. Yon apèl m ap tann la. Oh, kot madanm ou? Ah, epi ou pa wè machin nan deyò a? Vye fanm nan pa la? Sa k pase menm? Ou vle sèvant lan pote yon bagay pou ou? Ki sèvant? E pa ti granmoun zo mangay ou te mèt di l pote yon bagay pou w la, l ap tou demesidyeve m nan menm lè sa l poko ap pote l. A, m pa bezwen papa. Ebyen pa gen pwoblèm non. Se pa t menm ou ye. M pral sèvi w. Ebyen, fè lè vwa sa non papa. Ebyen, se le bon lamitye. Ou menm mesye Caleb, ou pa janm gon jèn timoun pou travay lakay ou. Afè jèn timoun, bay, lè m vin la pou nou bay ti blag. Pa gon jèn timoun pou travay ansanm avè w. Ah, papa. Tout tan ou konn vye granmoun zo mangay, figi w mare pli. Dosye jèn sèvant sa a, ou sonje sa k te rive m avèk lòt ti sèvant byen anfòm nan deja? Ha! Se pou evite wi. De tout fason m pa fè menm bagay la ansanm avè l. M oblije evite papa. An palan de jèn ti sèvant sa, ou pa panse yon jou ou ka kwaze ansanm avè l ankò? Paske m sonje ou te di m sèvant lan te ansent. Ah monchè! Sèvant lan se yon timoun ki te jis andeyò. Pa yon timoun ki t ap viv nan vil bagay. Se yon timoun ki soti lwen anpil nan andeyò a l ye. Se tèlman l te anfòm. L te pran tiz epi sa te rive. Epi tou kwaze ansanm avè l la, se pa yon bagay ki enposib non, men l difisil anpil. E si yon lè, ou ta kwaze avèk manzè avèk ti pitit sa nan men l? Pa pale pawòl sa fò non. Ou kòmanse fè kè m bat fò. Non sèlman madanm mwen renmen m anpil, e plis vye fanm sa ankò k ap vin ban m pwoblèm la. Yon aksyon konsa ta vin fèt, m pann wi baz. M gon apèl wi, ban m wè sa k pase. Vrèman antrepriz lan rele. Wi alo mesye Caleb an liy? Ok dakò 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 pa gen pwoblèm. Ann ale. Apa mesye Caleb direktè, direktè direktè. Wi kokot. Mwen. Wè m te di w t ap jwenn kay la? Ha? Antouka, m te jwenn yon jennonm devan la ki te montre m li tou wi manman. Tèlman w djèdjè, se kòm m te di w kay la. Depi w te pale, w t ap wè. Fò n tcheke yo deyò a tou. Ebyen vini non. Ok. Ah, sa Non, m ap veye pou mwen, manman. Se sa. Wi, sèlman mwen. Pitit. Anyen menm, ki pa sa pitit? Pitit vin bèl. Antouka, kay ou vrèman bèl. Mèsi. Epi, m pa gen anyen pou m ofri w la non. Sèlman. An palan de sa, bon, ou pa prale nan repetisyon dans lan? Repetisyon dans lan? Kite m ap di w sa la, m gon lòt ti tèt randevou pitit ban m di w. Kòm sa. Ou konnen m toujou dèyè Jeff. Men atout m toujou dèyè Jeff. Gon lòt ti bagay m ap jere. Fò m petèt w ap wi. Tèt chaje. M pa t montre w ti nèg sa. Kote w te montre m li sa? Ou janm montre moun afè w menm? Ebyen antouka, sa n ap fè? N ap sòti ansanm. Pou al montre m li? Sa ki te mache. W ap prè? Jan m ye a la? Non, demen si Dye ve. Fò n ta, fò ta la bebe. Fò ta la. Se sa k fè m bezwen w pou la. Tout sa m ap fè, ou konnen, dosye m nan men w. Epi tou, si w konnen jan manman m jalou pou w ap vin di m konsa pou m soti ansanm avè w, m pa konnen, m p ap kapab. Sa p anyen, n ap jis di manmi nou pral legliz. N ap fè yon ti sòti, n ap met Legliz? Ou pa t konn al legliz? M konn ale wi, men sa fè lontan m pa ale. Epi tou, yon lòt lè, m pito ale nan repetisyon dans lan pito manman. Men pou mwen, ou pa fè l. E pa sa, yon lè m ap fè l kanmenm. E vre? N ap pran yon lòt randevou. Tèt chaje manman. Apre sa, sa k regle menm? Anyen, m poze. Epi, kot kouzen w lan? Ay, ou konnen m gen de, ou poko di m kiyès ladan yo. Ti frè kouzin ou? Wi. Li la. An palan de sa, m tèlman renmen l. Ak kouzin ou an tou, chak fwa m di l sa, l pa t tèlman rete sou sa, e de lòt afè lòt nèg li t ap jere, li pa t jere l byen. An, ou renmen kouzen m nan epi ou pa t janm di m sa? Ebyen, pa m di w sa jodi a. Ah, dosye sa, m ka jere l. Li nan men m deja. Piga w fè menm jan ak kouzin ou an non, epi tou ou p ap rete? Pa rete menm. Bon, jodi an la. Sa sa k fè m te di w sòti, ou pa t vle. E mwen ka toujou sòti wi, m mete w deyò a, e pou sòti w ale, mwen m rete. M te pa mande manman m konsa. Kounye a sou blag, di manmi w ap mete m deyò. Jan w tande m di w la pitit. E sa gen an. M anndan m tande kout ri kout ri makrèl yo chanje kounya. Angenica wa chanje m pale w pou makrèl sa yo wap pede mennen nan bout vye kay la la. Ou toujou vle fè m wont devan zanmi m? An m toujou vle fè w wont devan zanmi w, enben wa chanje pou byen map pale w. Bon sa gen pi pès wi. Kèt, se kèt sou pou mwen. Antouka manman m pa konsa. Swa lakay mwen wap pran ke pou tounen lakay mwen. Bye. Se poutèt sa wè chak fwa ou di wap vini la, m te pito vini. M tèlman m konnen l fò. Se ou sa, chak jou map vin la. Chak jou lap toke tèt ou. Ki mirak li pa dire pou kreyè sa k nan zòrèy ou a? Li pa dwèl. Bon. Li tèlman fè kòlè l pa wè bagay konsa. Ah pitit li fè lè pou m ale. M fè twòp tan deyò. Li te lè l te tan pran ale. Li te lè l te tan. Poukisa? Ann ale, ou toujou sou fè fèk leve. Non, ou pa t vle m vin lakay ou. Mwen pa sa chouchou. Ann ale chouchou, ou pa sa. Leve. A pa vin ankò. Ann ale leve. Menm si manman m sot fè w wont la, la sot gade w a move jou. Men, li t ap vale kleren gade. Ey, piga m sou non. Ala mete yo la, mwen pou mete yo dèyè wi. Sa fè pati kola l ka kite m ta bwè. Jamè kite yon ti tèt lè dèyè ji yo pwòpte l. Kleren an kite l la. Wi, e men kleren yo la. Gade, lè lave bwè la yo chita se konsa. Bouda m pa janm tape sou yo non. Ayy! Mezanmi gade l dous, gade jan l dous, gade, gade. Ayy! Woy! Ayy! Nan kyèt! Woy! Mezanmi! Lè bòs la chita la fò l gen nan paradi wi. Woy! Woy, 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 woy. Eyy! M frape. Eyy! Mezanmi, gade, gade, gade. Gade, gade, gade. Te ma fout goute tou. Eyy! Mezanmi, wouyy, gade, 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 gade. Wouyy! Ayy! Kèt, ba yo sal fò m ta pwòpte yo wi. Mezanmi. Wi, men sa w fè la? Hein, m ta pwòpte bagay sa yo, bon bagay sa yo. Yo pa fin pwòp menm twal la m pa wè. Anpi deplase w la non. Men, e, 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 e. Ale di m byen. E pa pase mwen lave mwen pou n ap trete m konsa non move lavi ki mete m ki mete m la wi. Ou fè m chita sou bagay sa yo. Ou wè m fre, fre, epi w pa di m anyen menm. Ou pa di m anyen, papi. Ou pa di m anyen, Dora. Ou pa di m anyen, epi w pa di m anyen. Ou pa di m anyen, papi. Ou pa di m anyen, Dora. Sa k gen? W ap danse? Wi. Epi alò? Prepare w demen si Dye vle m ap mennen w nan dans lan. Tande? Epi chak jou, se mwen ki pou mennen w ale. Sa k ap pran la? Bagay sa m al esplike Annie. Sa bèl, sa bèl. Lè w gen mennaj ou pou viv avè li. Kèt! Bèl mizik wi. Pa gen mizik sa yo ankò. Sa bèl, sa bèl. Lè w gen mennaj ou pou. Oh cheri, kote w prale? Kounya w fèk vin la ou gentan ap pati ankò. Bon wè jodi a m vin bonè pou m te ka al wè vwazen Veve pou m te ka fè ti pale avè l paske depi avan yè m pa wè l non. Sèlman cheri ou konnen m jalou, ou konnen m gen yon lanmou lesansyèl nan kè m pou ou. Lanmou sa a pap janm chanje. Epi m konnen sa cheri men ou konnen vwazen an e la li ansanm avèk nou, li ki madanm ni mouri li kite yon timoun nan men nou èske m ka pa al wè l? Eben, cheri al wè l non, al wè l, al wè l, e vye vwazen nou li, al wè l. Tande, pa rete tande cheri. Eben ok manmi. Ok bebe. Dakò. Pou fanm sa humm map pete yon zen a yon nèg. Lèw fon vire ma nan. Humm. Vwazin Veve! Vwazin! Oh, kòman w ye la? M pa pi mal non vwazin. Oh, dat m pa wè w. Ou konnen vwazin, pa rapò de travay, aktivite yo, nou pa wè non. Kòman tout moun yo ye menm? Bon, tout moun anfòm wi. Ok vwazin. Eben apre sa, kot Beverly, kote l ale la? Bon, Beverly ale nan yon kou de dans wi. An, Fayou ladann, tout medam yo nan kou de dans la vre wi. Wi vwazin. An. Ben ok, apre sa ou menm sa w regle menm? Bon, ou konnen vwazin, n ap debat, n ap lite avèk lavi a. Kòman se te a ye? Paske depi avan yè m pa pase wè w la non. Bon, ou konnen, ou pa t gen ase de tan. M panse si w te gen tan, vwazin, ou t ap fè yon tchak pou vin. Ou konn sa. Ou konnen m pa vrèman gen tan nan mache a, epi tou jodi a la m vin yon ti jan bonè, epi tou m annik benyen m di bon m vin wè w. Men, pandansetan, m wè Beverly byen, byen demwazèl, byen vini wi. Bèl de ou gon bèl demwazèl. E vre vwazin. Wi, antouka manman l mouri. Ah, li kite yon bèl pitit fi pou ou wi, byen entèlijant. Wi, e vre wi vwazin, sa w di a. Wi. Men kantmenm, m ap fè anpil efò avè l, paske manman l mouri, kite l nan men m, e m te renmen manman l anpil. M te renmen madanm mwen anpil, kòm li mouri, li kite Beverly nan men m. M ap pran tout bagay an chaj. Gade lè m li ye pou madanm mwen di m l al kay vwazen Veve pou li poko vini. Enben yo nou yon bagay. Mwen m pral dèyè madanm mwen kay vwazen Veve. M ap koresponn avè l tou. Antouka vwazin, mwen remèsye w paske ou te pwomèt mwen, ou te pwomèt manman ou pa t ap janm lage l. Pa gen pwoblèm. E jiskaprezan ou toujou avè m. E ti pitit la menm ke m pa la l twalèt, ou toujou fè ti twalèt li nòmalman. Enben se manman m ye tou. Ou toujou benyen l, ou pa kite l ap drive nan fatra, ou pwoteje l e ou toujou vin wè m, vwazin. Vwazin, e pa tout moun non ki konsa vwazin. Ebyen se sa k rele zanmi. Zanmi kounye yo a, yo byen avè w e toutan sa bon wi. Mwen menm, m ta nan bay, m ta nan bay nèg piyay sou madanm mwen. Jan bouda madanm mwen ap fè, banm bil, m ap peye, banm bil m ap peye, an, egare m ye. Timoun yo tèl bon e pa plis e Fayou non. Angenica ka fè bouch mwen pale konsa. Li menm li konpòte li tankou yon limena. Ah m pa ka konprann. Papa l menm tèlman sitirè li li di se timoun li ye. Vwazin. Bagay sa yo banm tèt fè mal. Timoun kounye yo vwazin. Yo pa tande moun non. Se sa yo vle. Sa yo vle fè a se li pou yo fè vwazin. M pa ka konprann bagay sa non. Men m pa wè Beverly fè w pale non. Mwen vwazin fò m di w. Beverly, Beverly se yon timoun ke m renmen anpil. Gen bagay li fè m tou, m oblije tolere l. Men gen ti bagay li fè m tou, m pale avè l. Wè m ta kouche m malad la, m ta di Angenica al vann pou mwen nan mache a. Li pa prale non. Petèt pou Fayou k ta pral. Lè l vini jou maten li di m li pral vann chodyè yo pou ou a. Oh, m tèlman sezi. M menm tèlman met nan bòl li yo tou. Ah fò yo ta wont. E konsa yo ye wi, vwazin. Vwazin Veve. Oh. Jan vwazin. Kòman w ye la? M anfòm wi vwazin. Ok, ou te fè yon parèt bò isi an? Wi, m te fè yon ti parèt. E sa, e sa, e sa, e sa. Ou ta fè yon ti pale a madanm mwen la? Wi, m ta fè yon ti pale a vwazin mwen wi. Ok, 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 ok. Ebyen vwazin, e gon moun k ap mande pou li lakay la, m deplase vin kote l la. M pral avè l yon lòt lè la vin pale avè w. Ah ok, pa gen, ok vwazin, pa gen pwoblèm vwazin. Ok, dakò. Vwazin. N ap rewè, n ap rewè. Ok, vwazin. N ap wè kanmenm wi. Ok, ok vwazin, pa gen pwoblèm vwazin. M ap tounen vin wè w ankò. Ok, mèsi pou vizit lan. Enben pa gen pwoblèm. Ok vwazin, ok vwazin. Dakò. K ap di. Bonswa, gen la menm. Cheri, sa w fè m la? Kisa? M pa t di w m ta pral wè vwazen an? Tann dat sa ou kay vwazen Veve ou pa janm vini? Pou ki koze w ap di m sa? M m chita m ap pale avèk yon moun kounya la ou vin dèyè m. Kòman w fè konsa menm? Kisa l t ap di w? Kòman kisa l t ap di m nan? Kounya la, poukisa w pa t pale konsa devan vwazen Veve? Ou t on ipokrit ou menm. Ou fè pòz w ap pale byen devan nèg epi kou w rive deyò a la w ap fè diskisyon. Ou di m ipokrit? A sa m ap regle sou kabann nan. Mwen menm, ou ka ba mwen. Black Maya Beats. Black Maya Beats. Rich Cat Money, X Ronald, Pli he. Ou wè m danje, danje. Ou wè m klere, klere. Ou wè m fre, fre. Epi w pa di m anyen menm. Ou wè m danje, danje. Ou wè m klere, klere. Ou wè m fre, fre. Epi w pa di m anyen menm. Ou pa di m anyen, papi. Ou pa di m anyen, Dora. Ou pa di m anyen, epi w pa di m anyen. Ou pa di m anyen, papi. Ou pa di m anyen, Dora. Ou pa di m anyen, epi w pa di m anyen. Ou pa di m anyen, papi. Ou pa di m anyen, Dora. Ou pa di m anyen, epi w pa di m anyen. Mwen lèt li pou kò w. Pa di manmi si m pa al depoze w non, m ap vini. M al koute w mwen. Ou al koute w mwen? Bev, atann mwen. Ou kontre a pye? Wi, se tan pou mwen de fè lawout avèk wi. Merci de m'avoir invité. Je ne t'ai pas invité, c'est plutôt Fayou qui l'avait fait. Te di non? Non, se paske lè Fayou te di m sa m pa t ka di ni wi, ni non. Attends, tu n'as pas une petite amie? Mais non. Tu en es sûr? Oui. J'ai juré sur ta belle. Oh, sou tèt mwen menm? Se paske m di laverite, mwen jire sou sa ki pi presye pou mwen. Tou monte moun. E m t ap di w non paske mwen menm m gon bon rezon pou sa. Men poukisa? Premyèman, mwen pa gen manman. Dezyèmman, papi m se malere. E li jis di m fò m fè anpil prekosyon pou m pa tonbe nan sa k pa bon. Se pou rezon sa m pa chwazi genyen. Oh, apa w akonpaye ak pil moun? Sa menm yon vye chapo bòkò nan tèt li, sa menm. Ou wè gade eta yo, anben antre nou menm nan, oh, oh. Anben nou menm nou mèt al lakay nou, e se la nou rete. Al lakay nou, m pa ka wè nou la, al lakay nou. E mwen menm, m pral, m pral pale. La, m fou, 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 m pa ka pa di, m pa di madanm nan bagay sa. Oh, oh. Sa w al di a Timote? M ap di l ou vin a moun, ou te gon ti gason epi ou gon ti fi avè w e sa k te gen ti bout pantalon an. Sa w vle di pa la? M gentan renmen l wi. A di pou ta lage l nan men mwen. Kote w ka jere tifi sa w? E m ap di sa, m ap di sa. Kisa w ap di a? M ap di, m ap di w te vin a moun la. A yon ti gason, figi l zo. Li gen yon chapo nan tèt li, fò ta di e ougan. Anben, si w di manmi sa, m ap di manmi ou te pran nan manje a ki te sou tab la. Anben, nou p ap di anyen. Nou p ap di anyen? Nou p ap di anyen. Anben, oke. Anben, oke. Mwen w t ap pale chè. Non, e pou timoun nou ye. La vre? Bonswa, vwazen Veve. Kòman w ye, pitit fi m? Oke, pitit fi m. Ou wè? Ou wè? Ou wè? Fayou pase. E l pa janm pa a Bèvali. Ou wè? Kounye a l pase pou kò l la. Bon, kot Bèvali ye? Kote l ye? Hum! Ti bon pye la twò sal, netwaye la ti bon. Anben, graten yo pou nou ta bon mwen, nou bay chen yo. Epi ouvè mwen. Mwen afè m tou pa bon deja. Ouvè mwen ti bon pye m pa ka rete deyò ankò. Kèt. M bliye kle a wi. Kòman w bliye kle a? Ka vwazin nan pandan m t al dèyè yon ti graten te m al dèyè. Kèt. Sa konbyen fanm kenbe la pou li la? Je te trouve tellement différente parmi toutes les femmes. Ah bon? Peut-être parce que je suis ton. Peut-être cela en fait partie, mais j'adore ta simplicité.